tank mari m. Sa vrèman fè m plezi. Bon, m te gentan di m ap fè sa pou ou. Paske m wè w soufri twòp. M te oblije. Mwen ka imajine m pral jwenn li. Anfen. Ou se, ou vo anpil nan vi m. Ou se yon gwo kado Bondye ban mwen. M renmen w tou cheri. Anfen. Mwen repase tou. Bon, ok. Ban m met nimewo m lan pou ou. Yon ti mo la. Ok, mèsi anpil cheri. Pa gen pwoblèm, ok. Tout sa w vle, depi m kapab, m ap ofri l, ok. M toujou fè w ap souri paske ou gen yon bèl souri, yon bèl ti bouch. Bo gason pa soufri, hein. Non, ti cheri, se yon bèl fanm. Jis renmen. Yon bote san kè kontan pa vle di anyen. Banm di w, banm di w, lè m ap imajine yon bèl fanm tankou w menn, yon fanm m te kapab di w. Apre sa menn, bon, lè m fin vin avè w menn, tankou dènyèman menn, lè w te ban m flè a menn, kè m pa pwomèt mwen, m pa pwomèt m te oblije menn. Bon, pou ta nan moun pou te renmen, apre sa menn, m ap imajine tèt mwen jan m ap kriye menn. Sa te vrèman fè m mal men. Li te fè m mal, bon, ou pa t nan moun, li te fè m mal anpil pou mwen. Flè a m pa t pran nan men w lan men apre sa m ap imajine tèt mwen ap kriye epi bon apre sa m. Antouka, laissez le passé derrière donc n ap viv moman prezan nou, pa gen pi bèl jwa ke sa. Mwen vle pataje yon sekrè avè w. M santi li twò bonè men depi gen lanmou pa gen anyen ki bonè vrèman. Donk, papa m te fè m yon pwomès. Ou konn se sèl mwen l genyen. Li te di m, depi m jwenn yon nèg m renmen, nou renmen ansanm, epi jou m ap marye, tout sa l genyen, l ap ban mwen yo, e mwen menm, m chwazi pou m mete tout sou non w, oke? Serye cheri? Ya. E kounya ou imajine w te renmen m tout bon? Ya, m te di w sa. M te di w sa, m pa ka fè sanblan. Donk, depi m renmen, m just damou, epi. M pa pè pale zanmi m de ou, m pap pè afiche w, donk w ap gen kontwòl tout vi m. Ok. Ou wè? Baby, nou prale. Wi, paske m pa t konn si m t ap rankontre avè w e m te sou wout lan. Bon, si m te fè w pwomès, m te di pa twò lontan ke gen bagay plis k ap fèt. Ok. Mwen ale. E lakay lan.